renmen moun Jeremi e moun Jeremi renmen m tou. Se ladan m ta renmen mouri. E jan nou kapab remake gen netwayaj k ap fèt e se nan zòn wout 9 pou anpil moun ki pa konnen wout 9, wout 9 e se dirèkteman lè w ap soti Karakoli, w ap fè koub lan pou desann pou al tonbe Obak. Ebyen apre plizyè live nou menm staff Grandans Bèl Depatman te fin fè nou te di konsa e zòn sa si lameri pa pran byen e nan 2 3 jou moun pap ka pase la avèk odè ki pral genyen nan zòn nan ebyen e m kwè yè nou te fè yon live nou te di nap rive dirèkteman e kay majistra yo pou nou kapab di yo dirèkteman e ke fatra sa pa bon e vrèman yo te tande nou ebyen majistra Sè Yvose espesyalman li mete men nan pat la nou pral gen chans fè yon ti pale ansanm avèl. E nan 2 ou 3 minit, an nou rete swiv kòman sa li menm e ap dewoule. Pa bliye, se Grandans Bèl Depatman e ki toujou la pou fè ou viv sa k ap pase lakay. Kite yon grenn abòne pou nou, yon grenn like, yon kòmantè l ap fè nou plezi. Nou p ap dire, an nou fè w tande e kòman dirèkteman majistra e Sè Yvose li menm e ap pale nan mikwo nou. Bon bagay, Grandans Bèl Depatman. Majistra e di nou non, ak ki ide ou te vini apre ou te fin wè fatra sa, ak ki ide ou te vini pou te netwaye espas wout 9? Ebyen fatra sa nan espas wout 9 se sitou se zòn lakay mwen, m konn netwaye tout vil la, men se zòn lakay mwen, m wè m pa ka pase fèt ak yon gwo pil fatra konsa nan zòn lakay mwen, maten an m te sipoze al nan yon enstalasyon, mwen m panse si m abiye pou mete rad sou mwen kòm yon majistra pou m pou tout moun k ap pase pou wè la gen gwo pil fatra sa la, m p ap santi m alèz. Maten an m prefere vin fè efò. Lè mwen te rele direktè TVTC a, li te di m li pa gen gaz. M di direktè m ap mete gaz. Direktè TVTC a, li ban m bako, li ban m bako, mwen menm m mete gaz, m ap fè travay sa. Ok. E sa vle di nou kapab di e malgre pa t gen gaz, men ou menm antanke yon moun ki renmen lapwòpte, ou te chwazi di w ap mete gaz. Men èske w pa jwenn okenn kout men biznisman ki nan zòn nan e ditou ditou? Bon, mwen menm, si m mande biznisman yo gaz, m konnen y ap ban m, paske lè yo ban m, yo konnen kisa m fè avè l. Men maten an, m te oblije gen 10 galon gaz pou m mete nan bako a. Ok, sa vle di nou oblije mete 10 galon gaz pou travay sa fèt. Pou travay sa fèt. Men ok, kòm nou konnen trè souvan depi kote yo fin netwaye, depi pa gen yon bon responsabilite ki pran, toujou gen menm dezòd la. Ki disponibilite ke ou menm antanke majistra pral pran pou fatra sa desitire nèt? Bon, ou wè kounye a m make la, pa jete fatra. Ok, men an nou di majistra Sè Yvose, sa vle di kidonk toujou gen sa yo ki ekri. Lameri konn ekri sa yo yon kote, epi ou retounen ou jwenn fatra menm jan an. Men sa m ap fè. Make pa jete fatra la, men m pral jwenn kamyon an. 2025 lan, moun yo sipoze pase 3 fwa pa jou nan zòn nan pou kamyon an kanpe lè moun jete sak fatra yo. Yo mete l nan kamyon an pou y al jete, men kapab di vwari a gen neglijan. Men pa gen gaz, yo pa gen gaz yo nan lari paske meri a gen bidjè l, yo poko ratifye bidjè a. Ou konprann? Pa gen lajan pou yo achte gaz. Mwen menm ki achte, ki k ap ranmase fatra sa, se lajan nan pòch mwen m achte gaz. Paske lòt 2 mè yo pa konnen sa k ap fèt la paske yo pa gen kòb. Yo pa. Ya, e nou te vle poze w kesyon sa a tou, nou te vle rive sou li. Nou pa remake e lòt 2 mè yo e ansanm avè w ki akonpanye w, e èske gen yon ti e konfizyon antre ou menm ak yo ki pèmèt ou la, men yo menm yo pa la? Non, pa gen anyen, pa gen konfizyon. Ou ka wè lòt 2 mè yo al nan enstalasyon PLCS la. Men ou menm ki rezon ki fè w pa al nan enstalasyon an? Mwen menm, mwen rete pou m netwaye fatra lakay mwen. Paske si m, m di w, si m abiye byen bèl kòm majistra pou yo gade pou yo wè tout fatra sa nan zòn lakay mwen, li pa bon pou mwen, m pa santi m alèz. Ok? Ok, si nou t ap defini e travay lameri e Jeremi fè e pandan lane 2024 la an 3 mo, kisa l t ap ye? Premye sa pou fè lè w se yon majistra, se netwaye lari, netwaye pou lari pwòp, pou vil pwòp. E aprè sa, se mete sekirite, siveyans, pou siveye tou sa k ap pase nan vil la, paske se yon gran responsablite ou gen nan men w lè w se yon majistra, ou se yon premye sitwayen nan yon vil, ou fèt pou ede vil la, jan w kapab. Ok. Kounye a la, kòm nou konnen nou pral kite lane 2024 la, n ap antre nan lane 2025. Kite yon mo pou moun yo ki nan kè w. Sa m ta vle di moun yo, bòn ane e bòn sante. E m konnen yo bloke nan vil la. Men, gras a Dye, nou gen sekirite, pa gen vyolans nan vil la, pa gen moun k ap tiye moun, pa gen moun k ap rantre nan kay moun, k ap kidnape moun, nou pa gen bagay sa yo, nou an lapè. E vil Jeremi se yon vil ki resevwa anpil moun. Anpil moun Pòtoprens ki kite kay yo pou fòse Jeremi yo voye kò yo. Sa k fè sa, Jeremi gen viv, y ap jwenn manje pou yo manje. E moun Jeremi, Jeremi se yon vil ospitalyè. Nou resevwa anpil moun Jeremi, e moun Jeremi renmen sa, yo renmen ede moun, yo renmen resevwa moun. Lè moun nan sot Pòtoprens, li gen yon zanmi, li desann avè l, li di ann ale. Li ede l dòmi lakay yo. E mwen menm ki majistra, m gen 5 fanmi lakay mwen la ki sot Pòtoprens, m resevwa yo, yo dòmi lakay yo, manje a tout yo. E m di moun Jeremi mèsi dèske yo resevwa tout moun ki sot Pòtoprens yo, ki sot gaz, ki gen pwoblèm, moun Jeremi resevwa yo. Lè w pase lakay yo, menm lè w rive nan mache a, ou pa ka mache. Sa k fè sa, tout se moun ki vin Jeremi. Jeremi full avèk moun. Ok. Kidonk, nou di Jeremi, se yon kote ki atire moun vini e pa rapò avèk e jan nou sèvi. Byen petèt nou gen dwa pa t poze yon kesyon, men l te nan panse w e li pa vini nan panse pa nou, se kisa l t ap ye? Kisa w t ap di? E bon, e li gen dwa pa nan mwen menm. Ou konprann? Tout sa m te gen pou m poze w, mwen poze w li. Men l gen dwa nan ou, men l pa nan mwen. Kounye a se kisa l t ap ye? An nou di w ap poze tèt ou yon kesyon pou kò w. M ap poze tèt mwen yon kesyon. Ok. M renmen moun Jeremi e moun Jeremi renmen m tou. Se ladan m ta renmen mouri e m renmen plis renmen pèp, m renmen pòv e m renmen. Ok. Mèsi anpil majistra, nou te konte e nou te kontan e ti bat bouch ke nou te fè a. Bon bagay.